M pa la non, tande. M pa la, m kite nou la, m pa la. Dakò. Sa k gen la, Liza? Sa w gen la? E pa lekòl ou t ale? Wi. Yo voye m tounen. Kòman yo voye w tounen an? M pa konprann non, voye w tounen pou kisa? M peye yon lekòl, m pa dwe lekòl yo voye w tounen. Yo voye m tounen wi. Mande direktè a t voye m tounen. Poukisa direktè a voye w tounen la menm? M pa dwe lekòl, ou kèk bagay ou fè lekòl la? Li di li voye m tounen pou pwotokòl. Li voye m tounen pou pwotokòl. Ak pwotokòl, pwotokòl, yo voye w tounen pou pwotokòl. Kòman pou pwotokòl la? M pa konprann. M di m pa respekte pwotokòl, li bani m. Li bani m lekòl la. Kòman l bani w lekòl la menm? M di m fè vyolasyon. M fè pwotokòl. Li di inifòm mwen pa kont. Oh, oh, li pa kont? Bon, m bay fè inifòm ou, Liza, m bay fè chemiz, pantalon nòmal, li pa kont? M di inifòm nan pa kont. M pa respekte prensip, li al voye m, li voye m tounen. Oh, oh! Se pa sèl mwen non, li voye lòt timoun yo tounen. Pou menm bagay la, yo voye lòt timoun yo tounen? Wi. M pa konprann non mwen menm. M pa konprann kijan sa bagay sa ye la non. Apa w poko ale manman? Oh, e pa kounya mwen kontre avèk Zla la, m tande l ap vin di m yo voye l tounen, mwen m pa dwe lekòl. M mande l poukisa, m tande do bani n pou bani n, yo, li fè vyolasyon. Oh oh. Direktè a ki di m, li di m al dèyè rès inifòm nan. M di inifòm mwen pa. Al dèyè rès inifòm, inifòm nan sou ou byen, byen pwòp la, al dèyè inifòm. Ah, manman, m te di w sa manman. M te di w inifòm sou Zla, y ap voye l tounen pou li. Imajine w, gade yon ti bagay sou Zla. Sa kole! Gade, pantalon menm. Lè m rale souf mwen, l bon mwen. Lè m lage souf mwen, l pa bon. Lè m rale souf mwen, wè. Lè m rale souf mwen, l bon. Lè m lage souf mwen, li pa bon mwen. Inifòm nan kole wi. Liza e grandi l grandi, li pa gen anyen. Liza e grandi l grandi ki fè pantalon konsa sou li a. Sa l gen la? Li pa gen anyen. E pa grandi l grandi la? Enben manman, l pa t ap janm pa grandi. Genlè e dwe w dwe lekòl la ki fè yo voye m tounen. Genlè e pa, genlè e dwe w dwe. Ou menm ankò sot di e pa pou dwe m dwe, m di w m pa dwe lekòl ou di m sa. Mwen m pa wè poukisa ou voye m tounen la. Oh oh. Bon mwen m pa konn kisa pou m fè non la. Enben manman, rele direktè a. M ap rele l, m p ap rele l non, m ap voye yon voice pou li. Moun nan ka okipe, se yon direktè li ye, pitit li gendwa pa ka pran. Pran apèl kounya la. Li di m oh si m pa konfòme m, m ap ayè. M konn sa k ayè a. W ap ayè? Ki li di yon direktè lekòl ki te di w ap ayè? Ou menm tonton sòt. Sa ki rele ayè? L ap mete w deyò. Li pa di w ayè, li pa t janm te di w ayè. L ap di w ayè. Ayè, li di m si m pa chanje m, m sere ayè. Konsa l di menm sa. Menm li sere ayè. Konsa l te griyen dan l pou l di w li? M pa konnen. Mwen sa ayè a yon lòt lekòl wi. Liza fèmen bouch ou mwen avèk ayè a yon lòt lekòl la. Yon lekòl ki rele ayè a l te di w la. Pou m voye yon voice bay direktè a. Direktè sa, sa pou l regle lekòl la, l pa janm regle l. Ban m kite yon voice pou li. Kite voice la pou li. Wi, bonswa dirèk. Mwen ap kite voice sa pou ou paske Liza di ou voye l tounen. Men ou konnen jan bagay yo ye, Liza e grandi l grandi ki fè inifòm nan konsa sou li a direktè. Asepte l mwen paske li pral nan egzamen la kounya la, m pa ka kenbe l lakay la konsa la. Ou konn jan bagay yo ye difisil, m pa ka, lekòl la pral fèmen m pa ka kite pou m al fè yon lòt inifòm ankò dirèk. Dakò? Eseye konprann mwen. Dakò. M panse l ap konprann ou manman. L ap konprann, l ap konprann mwen wi. E mwen menm tou. Lè yo te voye w fè inifòm sa. Ou te manje, ou te manje, ou te vann nan twal la pou manje? Non, nèg nan sispèk inifòm nan p ap bon mwen wi. Nèg k ap pran mezi m nan, li pa gen bagay la non, yon gwo bagay, bagay yo konn met sou yo pran mezi w lan. Misye pa gen non. Li fè m kanpe de lwen epi li fè m konsa. Li fè konsa, li ekri. Li fè konsa, li ekri. Li fè m kanpe konsa, fè ekri. Li mete m kanpe epi li fè. Li mete w kanpe. Li mete m kanpe epi li fè. Foto l t ap fè pou ou? Li pa gen santimèt pou l pran mezi m non. Li mete m kanpe epi l ap ekri. Li gade m nan je l ekri. Tèt longè, 50. E lajè, 30. Li fè screenshot mwen. Ou di lajè epi l fè konsa. Ou di longè w fè. Ou vye bòs tayè wi. Kòman ou vye bòs tayè a sa? Oh oh. Talè, talè, telefòn nan m tande l vibre. Kòm se ayè, mwen menm nan ayè pito. M pa ka tande w apre w la ayè sa mwen menm. Bagay moun yo genlè vòlè lekòl la. Bon m tande, bon m tande voice la. Paran bonsoir. Mwen tande reyèlman sa w di m nan konsènan de elèv Liz la. Jan. Jan ke Lizla vin lekòl la, li pa konfòtab ditou. Inifòm nan pa pwòp sou Lizla, e chemiz lan parèt tankou yon toup sou li, e pantalon sou li a, yon pantalon 3 ka, li pa fezab menm, paske ou konnen lekòl la, li deja gon pwotokòl, fòk li respekte pwotokòl li genyen an. Donk, si toutfwa elèv la pa ka konfòme l selon pwotokòl lekòl la, nou p ap ka aksepte l nan lekòl la. Alò, sa kapab parèt yon ti jan deranjan sa m pral di w la wi, men se yon verite absoli ke l ye. Lè w gade Lizla nan lari a, w ap panse se yon ti bebe a yon leyèt sou li, jan inifòm nan parèt sou li a. Donk, jan ke Lizla prezante l la, l ap denigre valè lekòl la, l ap desann valè lekòl la. Li enposib pou n ta kenbe li ane pwochèn, si Dye ve. Donk, nou trè dezole, madam, nou p ap kapab kenbe Lizla ankò pou lane pwochèn. Dakò, mèsi. Tande. Yo p ap kenbe Lizla, non. Manman, pinga se e nan bwat timoun yo Lizla al foure men l lekòl la. Yo tou pwofite ap mete l deyò. Tout lide m di m sa. Tout lide m di m sa mwen menm. Tout lide m di m. M di e pou inifòm nan ap mete m deyò, m di e pou djòb. Tout lide m di m e pa pou vòl inifòm. Zla e pa bagay timoun yo al manje lekòl la. Non mwen pa timoun yo non. Zla genlè al manje nan bwat timoun yo lekòl la. Tout lide m di m sa. Tout lide m di m e pa pou inifòm yo voye Lizla ki fè yo mete l deyò manman. Tout lide m di m sa wi. Men bagay manje a la. Pou inifòm nan wi pa pou inifòm nan mete m deyò wi. Manman wi. On sezisman m sot fè la wi. Sa Lizla te di w pou kanè lekòl la? Oh, Liza pa pale pòl kanè menm pitit, li di yo pat bal kanè, yo poko bay kanè. Men te pou inifòm ki li di, m tande pou pwotokòl, pou li sa yo te di l lekòl la. Kòman fè yo pa bay kanè pandan se tan Lizla al konpoze 3 fwa, li gentan sou 3 trimès. 3 kontwòl, 3 kontwòl. M sonje Zla te di se an gwo y ap bay, y ap bay kanè a. Kòman an gwo a? E te yon lajan yo t ap, yon machandiz an gwo, an detay? On sezisman m sot fè la wi manman, pandan m ap ranje kabann nan, lide m di m leve, lè m gade men kanè Zla, kanè Zla, m tèlman sezi. Epi l te di yo pa ba l kanè? Oh oh! Ou genlè pa wè ki mwayèn li fè la? Ki mwayèn? Pa ouvè l. Mwayèn 3, ki mwayèn pou l te fè ankò? Zla te gen rezon di an gwo y ap bay kanè. Kenbe m mwen pitit, kenbe m mwen. M about kounya, m about. M dòmi, m dòmi fouye ou menm. Epi se pou inifòm yo voye w. Ann sou moun. Zla èske se pou inifòm nan yo voye w tounen vre? Bon Liza pitit kisa pou moun fè avè w la? Kisa pou yo fè avè w? Gade li, gade eta Liza. Gade lajan l ap fè moun depanse. 3 mwayèn 3. Yo gen rezon ap voye w ayè la. 3 mwayèn 3. Oh oh! Konbyen li ye pa 3 li ye? A fòs mwen m fè l wi. Mwayèn 3 a fòs mwen m fè l. Pa moun ki ban m pou l non. A fòs mwen m fè l. A fòs mwen m fè mwayèn 3. Sa vle di menm mwayèn 3 a tou e moun ki pou te ba w pou l pou Liza. Ou genlè panse sou konpliman. Kote pawòl sa yo soti pou mwen? M santi m about Bondye. Jezi de Nazarèt, gad nan kisa m tonbe. M te di m p ap tounen pran Liza mete l lekòl ankò. Men kounya a men mwayèn 3. Kounya kisa m ap fè la menm? Mwen pa t konn fè mwayèn sa yo non. Bon sa w genyen ou pa ka pran san w pou konpoze. Bon sa w genyen? Kisa w genyen Liza? Li jis kounya ou ka Mwayèn 9 manman. Bèl mwayèn manman m fè anndan la. Jis kounya. Mwen menm sonje, bon mwen menm tout lè mwen menm nan nan klas Liza fè mwen m fè mwayèn 8 yo paran m bat mwen wi. Fè mwayèn 8 paran bat ou. Tout paran ayisyen te fò lekòl. M poko janm kwaze yon paran ayisyen t pat fò lekòl. Tout te konn fè bèl mwayèn. Al gade anndan w pou wè. Kanè manman w yo la. Ou genlè konnen nan tan lontan k te gen lekòl la e menm jan a kounya. M pa di nou anyen non. Nou tout te fò lekòl. Tout paran ayisyen fò lekòl. Ebyen tout lontan lè yon paran te fè mwayèn 2, li te fè mwayèn 2, bon mwayèn 2 a wi. Kanè, ebyen kanè w la wi. Si l sanwont. Bon sak fè l pa ka fè anyen lekòl la? Bon sa sak pase menm? Sak fè w pa ka fè mwayèn lekòl la? Liza manje, Liza jwenn kòb lekòl pou l al lekòl, m pa ka konprann, m peye lekòl Liza, m pa konprann. Se pale pou pale avè l wi manman. Mwen e chita pou met sa chita pou pale avè l. Dat m ap pale Liza. Pou poze l kesyon. Sak pase menm? Sak fè sa? Kisa? Sak fè w pa ka pase lekòl la? Sak fè m pa ka pase lekòl la? Wi. Inifòm nan twò sere m. Inifòm nan twò sere m wi. Chak lè m ap konpoze, li enpeche m konpoze. M santi m sere.